Nou va kite nou, lizinay m ap fè. Avèk misye w pral pale kiyès k ap reponn? M ap reponn, m pral bay misye fin bagay. N ale, n ale, n ale. Aksyon. Kevin, yo, bagay yo sitèlman ap domine m la menn. Depi afè bagay tifi a m t ap pale ansanm avè w la menn. Sa vrèman ban m pwoblèm anpil menn. Kanpe la. Li ban m pwoblèm anpil. Aksyon. Yo king, si wè m fin la mwen wè mwen ta fin bòs la wè m ap fè. Se sa k ap domine m pi rèd. Paske mwen avèk Christopher nou ret nan menm kay. Sa k pase? M ap fin la mwen chita la, m tèlman wont ou wè m t ap kouri. Se afòs Kanpe la. M t ap kouri men. Aksyon. Sa k pase menm? Men di m menm, ou konnen fò nou pale, tout sa yo fò nou pale. Ann ale. Bagay pou di m paske m deja konnen bagay sa yo pa nan ti fi a t ap ban m pwoblèm. Di m, bagay pou di m zanmi nou ye menm nou ka pale. Ou kwè m ka di sa? Monchè, nou ret nan menm kay. Lè n ap pale, e pa renmen sa Christopher ap di yo. Bon, sa k pase? Ou pa tande tifi a? Nan. Sa w menm ap a monchè, madanm ou ye aba. Tifi sa menm. Ok, madanm ou ye aba. Sa w renmen avè l la, pa vre? Aksyon. Ti damou w avè l la menm. Premye fwa m avèk Christopher, misye montre m ti dam nan. Li di konsa sa e mennaj ou ye. M kontan. M di o min ti ka fè gwo koze sa yo, bagay sa yo. Epi misye di ap vin parèt pou wè l avè m sèl. Misye fè 2 èdtan san. Se pa yon sèl bagay ti konsa. Kendji, on vakabon bagay sa yo. Kendji gen pil fanm. Kiyès k ap di sa? Christopher menm, misye bon zanmi li ye papa. Christopher? Se bon zanmi li ye papa. Konnen yo ap sezi sa w di a. Fòk mwen fè ti bout pa m nan mwen, li fè nwa. Non, gen lè toujou. Aksyon. Christopher di li menm. Christopher menm. Paske misye di konsa, ou menm ou chaje fanm. Yo gon ti non rele. Sa di ankò, yon fanm vye non la, li bay vakabon misye di menm. Misye ap di tout bagay sa yo. Sa fè m wont anpil. Jan m alèz ansanm avè l, misye ap di tout bagay sa yo sou do m konsa, m pa kwè. Sa fè m wont anpil menm, paske m wè yon lari ap fè m t ap kouri avèk li. La fòt mwen menm. Ebyen sa k pase, ou pa lakay misye ankò? M toujou lakay misye. M toujou bay misye respè menm jwè sa m te di a m toujou pa bay respè ankò. Se bon ti jan misye ap di sa. Pa m bay konsa. Rete. Pran kouraj la, pa dekouraje. Alèz. Pa bay misye pawòl sa a la pou bon fi. Jan m ta fè vire devan misye la menm laba. Misye ta tiye misye kanmenm. Li menm m ap tiye misye. Lè w va mete on so sezisman la, wouch. M ap touye la papa. Men ou menm, aksyon. Men m ap pete bal nan tèt misye tou. Depi dakò baz m ap tiye misye tou. M ap pran tout pwen se misye nèt. Pou mwen bay misye, m ap fini a misye. Pa gen pè. Mwen menm Kevin ki la. Pou m pa Tòch ou rèd. Ou pa ka poze li, tankou lòk. Ben nan, nan. Sa rèd. Wi monchè. Vire nan foto. Non. Yo pa pou videyo a. Ok, ja, ok. Plezi tounaj. Se gen ekip mesye. Lè m Sendomeng m ap vini bann timoun sa m pa ka jwenn mesye. Wi. Non, se la Ah, ok. Alèz. Ya, e.